nou, m pa bezwen bouch nou. Se pou tout moun rete dousman. Ban m fè yon tès sou silans la pou m wè. Men m tande gen moun k ap pale wi la. Se pou tout moun rete an silans. Mesaj nou pral bay jodi an fò n tande. Paske jodi a se 5 fevriye 2021. Nan 2 jou m ap gen 4 an prezidan. Mwen vle lakay mwen nan Nòdès, mesaj m pral bay la pou lemond antye tande l, m vle silans nou. Mwen vle silans nou paske mwen sonje an 2013, gon manifestasyon malfeti, epi te gon jèn gason, m sonje misye, petèt swa misye ka pati oubyen l la toujou. Misye pran bal nan pye. Li pran bal nan pye lè sa m potko te nan afè kandida. M sonje m te vini, Charles Amos Junior k la. Te gon lòt jounalis, m rankontre yo, m rankontre yo Fò Libète. Mwen vin di, m di yo èske nou vle m ban nou laverite poukisa Fò Libète ak Wanament pa ka gen kouran. Te genyen nouvo direktè, sa vle di direktè depatmantal edikasyon an ki te reprezante sosyete sivil. Mwen te monte Pòtoprens ansanm avèk ekip sa yo. Yo te ba yo espwa. Men m te vin reyini avèk yo pou m ba yo laverite. Pou m te di yo, p ap ka gen kouran ni Fò Libète, ni Wanament, paske santral ki genyen nan Pak Karakòl la twò piti pou bay Fò Libète ak Wanament kouran. E poutan yo te kontinye ap ba yo manti, yo te vle fè yo konprann ke santral sa a te ka ba yo kouran. Depi m monte prezidan, se yon sèl bagay politisyen genyen, prezidan an di l t ap met kouran Fò Libète ak Wanament, li bay manti, li pa bay li. De je kontre. Jodi 5 fevriye a, mwen la a, m vin devan nou paske m te vin pran pouvwa nan men nou. M te vin pran pouvwa kote m te di nou zam ki nan men nou an, kat idantifikasyon nou, kat elektoral nou. Se li menm mwen di lè pou n te mete l nan in nan, se nan bank ke n depoze l. Se sa m vin tounen ban nou maten an. Mwen vin di nou, kote nou voye m nan apre 4 an, eksperyans ke m fè, fè m konprann ke peyi sa a, gon sistèm ki etabli ladan l, avèk yon kategori moun, ki yo menm yo di se yo k moun, epoutan nou menm nou pa moun. Epoutan gade m, gade nou. Sistèm sa a ki di nou pa moun nan, se prezidan peyi kote sistèm peze souse sa a ye, se prezidan peyi sa a m ye. Jodi a m pran desizyon sistèm sa a, m ap kraze l nan non w. M ap kraze l, poukisa m ap kraze l? Se paske s on sistèm ki konstwi. E se pa depi jodi a la m vle nou konn sa. Menm sistèm sa a, se li menm ki te pran nou soti jis ann Afrik. Li kenbe nou nan esklavaj pandan plis pase 300 zan. Lè nou gen on moun ki te pran desizyon, ki pran tèt lame endijèn nan, li ban nou endepandans, Vètyè nan Nò, an 1803, an novanm 1803. An oktòb 1806, 3 zan apre yo tiye l, sistèm nan rejenere tèt li depi 17 oktòb 1806, se menm sistèm nan k la. Li pa janm chanje. Se li k la. Se li jodi a k la. E m pwofite voye nouvèl bay nèg yo. Jodi a, kote m te ye o Twou di Nò, m sonje m sot travay lè m pran nouvèl ke yo chwazi m kòm kandida. Mwen te di moun nan ke si w gen kondisyon ak yon gwoup moun oubyen ak yon moun, di yo m p ap ka vin sèvi yo. E m konnen l te di yo sa. E mesye, m ap di nou jodi a devan kamera a, gade m byen pou nou wè si m ka ret avè nou. M p ap ka vin sèvi nou. Gade m byen pou n wè. M p ap janm ka vin sèvi nou. Mwen vin sèvi moun sa yo k devan m nan la. Les oubliés de la République. Moun depi nou fin tiye Desalin yo. Nou tiye prezidan, nou asasine prezidan, nou egzile prezidan, nou anprizone prezidan. Men pa bliye gon dènye prezidan ki kwoke nan gòj nou, mesye. Nou p ap ka tiye sa, nou p ap ka asasine sa, nou p ap ka anprizone sa, nou p ap ka egzile sa. Li kwoke nan gòj nou. E m vin di nou jodi a, prezidan sa tou pa vini pou pèsekite pèsonn. Li vini pou di nou ke bagay la pa ka kontinye konsa ankò. Li vin di nou ke peyi a pa ka ap depanse 20 milyon dola pa mwa epi pou se sèl Pòtoprens ki gen 4 èdtan kouran pa jou. Se sa l vin di nou. Prezidan sa a, li vin di nou konsa, se pa posib pou depi Desalin fin mouri, on moun pou soti Gonayiv pou l ale Pòdepè l oblije fè 4, 5 èdtan. Prezidan sa a, li vin di nou konsa, lè gen solèy, se pa kriye pou moun yo ap kriye, li vin di nou konsa ke solèy la n ka fè l tounen dlo. Sa vle di nou ka met sistèm ki mache avèk solèy pou wouze jaden yo. Prezidan sa a, li vin di nou konsa, 1 milyon moun k ap travay nan agrikilti yo, 284 rivyè k pral jete nan lanmè yo. Prezidan sa vin di nou mesye mete tèt avèk li pou nou konstwi baraj sou tout rivyè sa yo, pou nou wouze jaden yo. Menm jan sa kòmanse fèt, baraj Maryon k pral inogire la a le premye me, e baraj Latanri k ap konstwi, jodi a moun Malfeti k te konn inonde, yo pa wè dlo a ankò. Men yo pa janm poze tèt yo kesyon kote dlo k te konn inonde yo a. Yo pa janm poze tèt yo kesyon sa a. Se sa prezidan sa a vin di w. Prezidan sa a vin di w konsa, ou menm ki te gen kontra sa yo nan men w, ke l koupe yo ki fè w mal la, ki fè ke jodi a tèt ou pati, on sèl pwoblèm ou genyen. Tande mesye, ban m pale avè nou. Bon m te di ti rès la e pou pèp la. Bon kounye a se on ti rès manda k deranje nou. Sa nou gen ak ti rès manda la? On ti rès manda? Se on ti rès manda? Bon ban m di nou. Poukisa nou pa t pè katran epi nou pè ti ane a konsa? Hein? On ti rès manda? Se sa k deranje nou mesye. Mesye fò n pa bliye. M ap pale avèk nou oligak kòwonpi nan peyi sa. Sonje nan kanpay mwen sa m te di, mwen te di au commencement était la parole, la parole était avec Dieu et la parole était Dieu. Jodi a, m deside pou m kòmanse pale a pèp mwen ankò paske se yo ki te ban m pouvwa. M gon grenn bòs, men l kanpe devan m nan, pèp ayisyen an. Si w menm, ou ta gen lide pou vin bòs pa m, al mete w nan mitan pèp la. Ou p ap ka bòs mwen paske prezidan sa a jodi a k kwoke nan gòj ou a, li pa gen bòs, li gon grenn bòs pèp ayisyen. Mwen di nou jodi a, sistèm peze souse sa ke n konstwi a, se sistèm sa a, se li menm ki kenbe peyi a nan enstabilite politik, nan enstabilite ekonomik, avèk yon enstabilite sosyal kwonik. E enstabilite sa yo, sa vle di tibilans nou wè yo, se yo ki bay mizè, povrete, se yo menm ki bay ensekirite, kidnaping, se yo menm ki bay, e fò m di nou sa k sa yo sèvi tou wi, pou yo fè tout sa y ap fè a, se yo menm ki bay rate atifisyèl gaz, rate atifisyèl dola. Sou zafè gaz la mesye, ban m fè yon ti pale ak nou. Poukisa n fache konsa? Bagay la nan men nou, sonje, sonje lè w te rele m nan telefòn. M deside pale avè w maten an. Oligak kòwonpi sa a k ap tande m, k ap gade m la. Lè w te rele m nan telefòn, ou di m konsa, gen 50 an prezidan depi bagay la ap fèt konsa. M di w gen 50 an depi w ap vòlè jodi a bagay la pa ka kontinye fèt konsa. Ou sonje? Ou sonje? Se sa m te reponn ou. Ou te tèlman pè. Ou te tèlman pè, lè m fin reponn ou konsa, ou fè plizyè ti mwa, ou pa vin nan peyi a. Jodi a m ap di nou, m pa vin la pou m pèsekite nou, mesye. Men m vin la pou m vin di nou konsa, lajan k grate w la, sonje m te di nou sa deja, al mete l labank, oubyen ede moun nan òfelina avèk li, oubyen ede konstwi lekòl, pase si l grate w, ou wè kote k pa, lè w grate kote k pa grate w, sa l fè? Enben oke. Lajan sa a, si w pa chèche yon jan pou w rete trankil avèk li, pita ka pi tris. Paske pèp sa a, lè l pran desizyon, li ban m pouvwa, mwen fè katran, si nou swiv, m pa pèsekite pèsonn. Men sa m fè yo, m konnen yo fè mal. Kontra ke m koupe yo, zye pèp sa m ap ouvè, gaz ou te konn vann lontan, Leta pa t konn pri l la, m ap pale avè w. Ou, Leta pa t konn pri gaz la. Ou te kanpe w di m depi 50 an l ap fèt menm jan an. Lè m fouye men ladan l, apati de mwa me 2020 an, Leta ayisyen kounye a konn ki pri l achte gaz. Nan 1 an sèlman, ou te fè 300 milyon dola nan gaz la. Ou sonje sa. M ap pale avè w. Moman an fini. Jodi a, m deside pale avèk ou, paske poukisa fò m pale avè w? Fò m pale avè w pou moun sa yo konn nan ki batay mwen ye. Fò yo konn nan ki batay mwen ye. Sonje lè m fenk monte prezidan an 2017. Sonje emisè w te voye kote m nan, ki te vin di m konsa ke 4G a, se pou 10 milyon dola pou m ka fè 100 premye jou m nan. Lè m tande 10 milyon dola, m pa, m fenk monte prezidan, m pa menm konn sa k 4G. Non, nou konn sa k 4G a, pèp la? A ben bon. Nou pa konn sa k 4G a? Enben, se pou sa nou te voye m kote nou voye m nan la wi. Pou m ouvè zye nou, pou m pale ak towo yo. 4G a, nou konn ki sa l ye? Gad on telefòn entèlijan nou gen la. Si gen entènèt nan zòn nan, n ap wè l make 3G, pa vre? Sa vle di twazyèm jenerasyon. 4G a se katriyèm jenerasyon. Sa vle di, se yon lisans li ye, men kiyès ki vann lisans sa a? Se Leta ki vann li. Mwen menm, m fenk monte prezidan, gon nèg ki vin di m, bon monchè, nan 100 premye jou yo gon 10 milyon dola. M di misye poze. Tande, tande, ouvè zòrèy nou. Apre 2 zan, m resevwa yon gwo towo ankò. Li di m, prezidan, apa w pa janm di anyen sou afè 4G a? M di misye, sa k 4G a? Manti wi. M on jan ap pase li, m di sa k 4G a? Kounye a, li di m 4G se katriyèm jenerasyon. M di, a se vre? Ok. Monchè, se 70 milyon dola yo ofri pou li. 4G k te 10 milyon an wi. An 2017, li 10 milyon. An 2019, li 70 milyon. M di bon, 4G sa a, fò m chèche marenn li ak parenn li papa. 10, 70. Pandan peyi a ap pran dife, gon gwo towo, gwo towo m te bay gwo djòb wi. Li vin di m 4G a prezidan 150 milyon. M di oh! M di wi fout, gade yon 4G k vin pou nou papa. 10 milyon, 70 milyon, 150 milyon. M poze pi rèd, gade, m chita sou 4G a la. M poko di anyen toujou. Kounye a, gon towo k di konsa, bon, nou konn sa k pase, afè 4G sa pou l regle, an nou envesti yon kòb nan tranzisyon. Lè nou wè m ap pale avè yo a, m konn de ki m ap pale. Nèg yo pouse yon lajan nan Pòtoprens la ba w. Peyi a bloke, tande, dife limen. Epi gen youn ki rele m nan telefòn, li di m, prezidan, jan bagay la ye la a, èske w ap kite tout peyi a boule nèt? Oubyen prezidan, fò w ale wi prezidan. M di misye, ban m di w byen. M di misye, w konn kilè m prale? Li di m kilè prezidan. M di misye 7 fevriye 2022. Misye di o! 4G a. Retounen, pèp la, ouvè zòrèy nou, nou nan 4G a. 4G. 4G soti nan 10 milyon, 4G tonbe nan 70 milyon, 4G vin nan 150 milyon. Kounye a, m vin di bon, 4G, jan bagay la ye a la a, m tande fò m ale, men anvan m ale, ban m mete yon kontwòl. Minis travo piblik la, retire mask la nan figi w pou yo wè w. Fò yo wè w, kanpe pou yo wè w. Kanpe! Kanpe pou yo wè w. Beni. Kounye a towo sa a, fò n pa bliye 4G a, se sou kont misye li ye wi 4G a, se sou kont travo piblik, mèsi minis. Towo sa a, m di misye, men lè, piga nou bliye, Jojo se yon moun ki renmen travay a moun ki konnen anpil. Kounye a sa m fè, m rele yon seri de gwo ekspè, m fè yo vin ban m yon konsiltasyon sou 4G. Lè yo vin ban m konsiltasyon, yo di m 4G a pi piti kòb pou 4G a ban m se 350 milyon dola. M di oh! 4G 10 milyon, 70 milyon, 150 milyon, kounye a se 350 milyon. Kounye a m di eksplike m byen. Yo di m 4G a se yon kontra ki la pou siyen pou 15 an. Sa vle di se yon kontra ou menm kòm prezidan w ap siyen pou 15 an. Anndan 4G a, nou sonje ke ansyen prezidan te gen yon pwogram li te vin avèk li, ki te rele PSUGO ki pran 5 santim m kwè sou chak apèl telefonik. Nou konn sa. Mentnan, mwen menm pandan m prezidan an, mwen voye dosye sa a nan, ouvè zòrèy nou, m di nou, mwen voye dosye sa a nan palman an. 50yèm lejislati a vote lwa sou Fon Nasyonal Edikasyon an. Tande byen, FNE a kounye a, anndan 4G a tou, paske li menm li gon kòb ladann. Kounye a menm kote a, yo fin ban m tout dokimantasyon mwen. Mwen gon konseye, konseye a fin di m men men 1 2 3. M rele minis lan, m di minis, rele direktè jeneral Conatel la, nou pral detaye 4G a. Lè m fin detaye 4G a nèt, m rive nan 407 milyon dola. Nou siyen 4G a pou 15 an, pou 407 milyon dola. Anndan 407 milyon dola a, gen 150 milyon dola ki pou FNE. Lise sa a, ke majistra a sot pale a, se nan kòb sa l pral, li, sa vle di, yo pral mete l sou li pou rekonstwi l, paske rès kòb ki te gen nan palman an, kòb la, se 1 milya de goud, ke 1 milya 200 milyon de goud, sa vle di m vle fè, men ki kantite teren sa ye? Ok, li ase. Sa vle di nou bezwen fè yon gwo lise de referans, se nan rès kòb FNE a nou pral pran pou nou mete ladan l. Sa vle di, mwen eksplike nou tou sa. Mwen eksplike nou tou sa pou ki sa? Se pou nou konprann pèsekisyon ke yon prezidan ap sibi, enstabilite politik peyi a nou wè k ap boule, k pa janm ka poze a. Se pou nou konn pou ki sa l pa ka poze, pou ki sa ke peyi a p ap janm gen lapè toutetan oligak kòwonpi sa yo pa vle. Men nou wè, men nou konprann sa? Sa nou repete? Sa se yon bèl bagay. Repete! Bon, la sou pwen sa, sou pwen sa, m byen kontan nou vin sou li. Men sonje m pale de yon sistèm peze souse, pa vre? Sonje sa? Sistèm peze souse sa a, kiyès ki, sa l kontwole anvan si nou konnen? Nou pa konn kisa l kontwole? Sistèm peze souse a, li kontwole Leta. Sa vle di, lè gon sistèm ki kontwole Leta, mwen menm kòm chèf deta, gen desizyon w pran, ou prèske, paske fò n pa bliye, se lalwa, en. Lalwa di gen 3 pouvwa. Gen pouvwa egzekitif, gen pouvwa lejislatif, gen pouvwa jidisyè. Ou konn lè nou di mare yo a kiyès ki pou mare yo? Kiyès ki pou mare yo? Ki pouvwa? Ki pouvwa? A bon. M ta swete ke pouvwa jidisyè a tande m la. Ki pouvwa k pou mare yo? A bon. Sa vle di, lè gon desizyon, fò n pa bliye, nan nivo pouvwa egzekitif la, se minis jistis la avèk komisè gouvènman k avè w. Men lè w met laksyon piblik an mouvman, ou fin fè tout chèf dakizasyon, ou transfere dosye a bay on jij denstriksyon, rès la nan men lajistis. Sa vle di si lajistis pa fè travay li, a se moman la, ou tonbe nan sa ki rele enpinite. Se pou sa, mwen rakonte nou tou sa, se pou m montre nou nan ki batay ke m antre a. Se pa nan yon goumen piti, nan yon goumen kont yon gwoup moun ki deside yo menm se yo k Ayisyen. Nan goumen kont yon gwoup moun ki deside yo menm se yo ki al lekòl, se yo ki sivilize, se yo k moun an jeneral. E se pou sa m di nou jodi a, m pran desizyon pou m vin di nou, nou menm, se nou menm ki moun, se nou menm k Ayisyen, paske se nou menm ki sot nan rasin peyi a. Mentnan, Pandan m fin pale de sistèm sa a, sistèm sa a fò n pa bliye, se yon sistèm ki gen mèt, li gen gadyen, li gen eritye, li gen bouwo e l gen viktim. Kisa n ye de sistèm nan? A bon. Kisa n ye? Bon. Sa vle di, nou viktim sistèm nan. Se pou sa w wè nou pa gen wout, nou pa gen dlo, nou pa gen kouran, nou pa gen lekòl, nou pa gen lopital, nou pa gen travay, nou pa gen opòtinite pa ka kreye nan peyi a. Sa vle di pou n jwenn bagay sa yo, se kisa pou n fè? Fò n kraze sistèm sa a. E sèl jan pou l kraze, sèl jan pou l kraze, fòk gen moun ki gen kouraj ak detèminasyon pou l kraze. Se pa yon sistèm ke w ka kanpe, ou ka gade l. Si w gade l, ou wè sistèm sa a, depi w gade l nan je l, li fè w grimas. Li fè w pè. Fòk gon moun ki te monte prezidan, ki te di sistèm nan, madigra m pa pè w se moun ou ye. E mwen m tou di sistèm sa a. Jodi a desizyon m pran, nou wè kòman m te kòmanse. M di m ap kraze l la. Sonje sa m di sistèm nan genyen. Li gen gadyen, li gen mèt, li gen eritye, li gen bouwo, li gen viktim. Si nou menm nou viktim, kiyès ki bouwo yo? Kiyès ki bouwo yo? Enben, ban m ban nou byen. Bouwo sistèm nan, se de moun, gen bouwo, tande byen sa m ap di nou wi, gen bouwo ki volontè, gen bouwo envolontè. Sa vle di, gen de moun oubyen gen bouwo konsyan, pou nou konprann ni pi byen. Gen bouwo ki enkonsyan. Bouwo ki konsyan yo, tande byen, se bouwo, lè yo mache devan nou, yo vin pran pouvwa nan men nou. Paske sa pou n pa janm bliye. Nou wè m vin la jodi a m ap pale, gade ki kantite sekirite ki vin ak mwen, pa vre? Gade ki kantite machin ki vin la. Sa vle di, kiyès ki mete m kote m ye a? Nou menm. Nou menm ki mete m la. Men si nou mete m la avèk kat elektoral nou an, kòman fè jodi a, lè m fin pran l nan men nou, lè m ale, m rive Pòtoprens, epi m bliye nou? Jodi a, m on ti jwèt k ap pase nan peyi a, se yon ti jwèt m renmen wi, tande. Gon gwoup nèg ki gen 30 an depi pouvwa nan men yo, pa vre? Apre 30 an, jodi a, alò, anvan m pale, m tou pwofite salye frè m ak sè m yo nan Nòdès ki nan opozisyon an. M renmen yo anpil. Yo konnen ke m pa konn fache a pèsonn. Mes frères de l'opposition, je vous adore, je vous aime tous. Yo konnen m pa janm nan kont a pèsonn. M pa nan kont. Nan, a. Sa tande byen sa m di nou. Se nan demokrasi nou ye. Tande, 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 tande byen. Nan demokrasi, pa gen pouvwa san opozisyon. Pa gen opozisyon san pouvwa. Pou ki moun k ap di nou sa. Se nan, tande, on sèl bagay, on sèl bagay, lè on nèg chwazi, lè on nèg chwazi pou kraze, pou brize, pou boule, sa se zafè pa w. Men mwen menm mwen konnen pa gen demokrasi san pouvwa, pa gen demokrasi san opozisyon. Sa vle di, m salye tout manm opozisyon nan Nòdès yo nèt. M renmen yo. Men menm sa m vle di yo, m vle di yo jodi a. M vle di yo jodi a, apre 30 an, kote yo te ye ki fè Karis pa t gen rezo elektrik? Apre 30 an, kote yo te ye ki fè Monben Kwochi pa t gen kouran? Apre 30 an, mwen vle mande yo kote yo te ye ki fè Kapoti pa t gen kouran? M vle mande yo kote yo te ye ki fè Montòganize pa t gen kouran? M vle mande yo kote yo te ye ki fè Fòlibète pa t gen kouran? Kote yo te ye ki fè Wanament pa t gen kouran? Se kesyon sa m vin poze frè m, sè m ki nan opozisyon nan Nòdès yo. Sa vle di jodi a, sa m ap mande nou, m vle di nou kote nou te ye ki fè larivyè Maryo ki t ap inonde moun Malfeti, t ap inonde yo chak ane. Kote nou te ye, mesye dam? Kote nou te ye? Jodi a, se mwen k la, nou pa kontan, sispann kraze, sispann brize, sispann boule, vin jwenn mwen nan limen peyi a. Se limen n ap limen l. Nou pa konn kraze, nou pa konn brize, nou konn konstwi, nou konn limen. Vin jwenn mwen nan konstwi, nan limen an. Avni pèp sa a ke m ap gade a, se lè w mete kouran 24 sou 24 pou li. Avni pèp sa a m ap gade la, se lè timoun ki la yo, w ofri yo opòtinite lè yo fin fè filozofi yo, pou yo jwenn yon kote pou yo ale. Pandan m pale de sa, m bezwen konnen konben timoun, konben timoun, konben timoun ki fin fè filozofi oubyen manman ki gen timoun ki fin fè filozofi la? Leve men pou m wè la. Tande, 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 eeyy! Konben timoun ki fin fè filozofi avèk konben manman ak papa ki gen moun, gen timoun ki fin fè filozofi, sa vle di ki gen papye bak 2 yo, men ki pa gen mwayen pou voye yo nan inivèsite? Konben k la? Konben l ye? Bon, ou konn sa k pase la? Tande, tande, tande byen sa m ap di nou. Tande byen, paske nou wè ti rès ki rete a, se devan dlo yo separe pèch. Volim menm wè k leve la a, tande sa m ap di nou byen. Kote minis, minis edikasyon an pa la, men gen direksyon, direktè depatmantal. Ok, ok, ok. Direktè depatmantal edikasyon. Tann, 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 tann. Konben manman, ban m wè, tande, ban m wè manman yo anvan. Non, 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 tann, tann. Manman yo anvan. Mesye, pa leve men nou, kite manman yo leve men. Konben manman ki gen pitit ki fin fè filozofi, ki pa ka voye yo nan inivèsite la? Konben manman k la? Tann, nou pa bezwen rele anmwe non se, tande, mete yon men nou anlè sèlman. Manman yo. Bon, tande, tande, tande. Oh, manman yo wi m di. Ok. Bon, tande, tande, tande. Ki gen pitit ki fin fè filozofi k pa ka voye yo nan inivèsite. Tande! Manman sa yo, ban m wè, nan ki zòn m ta fè yo vin la? E, kòmandan, fè manman sa yo vin la mwen tanpri. Manman, manman yo. Manman ki gen pitit yo k fin fè filozofi. Manman yo. Tann wi m di nou. Manman yo dabò. Manman yo. Manman yo dabò. Fè yo vin la mwen. Non, non, non. Fè yo vin la mwen. Manman yo. Fè yo pase lòt bò a mwen tanpri. Manman yo, manman yo. Paske fò sa sispann pou ke mwen menm kòm Jovenel Moïse, fò m sispann yon aksidan listwa. Fòk gen lòt Jovenel Moïse ki ka donnen nan peyi a menm jan ak mwen. Se lekòl pou n ale. Yo la, fè yo monte la mwen. Fè tout manman yo monte. Fè yo monte vin kanpe la. Fè manman yo monte mwen. Manman yo. Fè yo monte. Rete, rete tann. Yo va, m wè sa papa. Boude a boude, m wè sa. Non, men pran yo, pran yo an kantite. Pran yo pa, pran yo pa gwoup de 10. Pa gwoup de 10. Pa 5. Pran yo pa 5, 5, 5. Pa gwoup de 5. Mesye, mesye, tann mwen, tann mwen, non, non. Mesye, nou konn sa k pase? Sa fè avni peyi a ke m ap regle la kounye a. Afè lekòl la. Talè, talè, talè. M pral rele timoun yo tou. Talè, talè. Manman yo pase 5, pran yo pa 5. Pran 5 manman, pase la. 5 manman, 5. Pase la, pase la. Pase la, pase la. 5 manman. 5 manman. Talè, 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 talè. Pran pa 5. Nou pa pè. Fò n rete an silans wi. Fò n pe. E se pa afè nou nou se pa afè nou nou te voye m regle. E pa sa? Enben kite m regle afè nou. Kite m regle afè nou, kite m regle afè nou. Paske jan farin nan pa vin nan menm sak la, jan bagay la ye a. Ok. Bon, kot senkyèm nan? Senkyèm manman an. Bon, men sa m ap fè. Sa vle di pou m konprann nou, e Daniel, vin bay, non, non, mesye, mesye, vin bay on manman pran lapawòl mwen pou m konn depi kilè timoun nan fini. Bay on manman, bay. Josny. Wi, depi kilè pitit ou a fini? Pitit m nan. Depi kilè pitit ou a fini? 2019. 2019? 2020. M gen 2 elèv. Ou gen 2 ki fin fè filozofi? Ki fin fè filozofi ki la, prezidan. Jean Josny. Ou pa ka peye lekòl pou yo? M pa ka fè anyen, prezidan. Bon, ok, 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 ok. Trè byen. Ba yon lòt manman pale mwen, ba yon lòt manman. Josny pase, pase dèyè. Josny pase dèyè. Kanpe la. Wi, wi. Depi kilè pitit ou a fini? Guerrier Yvette. Pitit mwen an gen 3 zan fini. I pa ka ale aprann anyen, i chita la. Paske ou pa gen kòb? Paske m pa gen kòb. Ou pa gen kòb pou peye lekòl pou li? Non. Ok. Prezidan, silvouplè ban m yon ti lapawòl. M sòti Meyak. Nan zòn Meyak, nou bezwen limyè. Zòn Meyak pa gen dlo. Se peyi a k pran nan kouran, wè. Nou pa gen dlo nan Meyak, prezidan. Pwoblèm, wi. Nou pa gen lopital nan Meyak. Bon. Nou pa gen wout, silvouplè, prezidan. Nou wè pwoblèm nan, nou wè? Bon, m mele nèt. Eben, ok, ok. Tande, an nou fin regle afè bous yo. Tande sa m ap di nou byen. Ban m fin regle afè bous yo avè w anvan. Mèsi, prezidan. Apre sa, delege a la a, n a gade, ann fin regle afè bous yo. Mèsi, prezidan. Mèsi. Ok. Bon, e kote direktè? Tande, tande, tande. Senk manman sa yo, tande. Direktè, ou konn sa w pral chèche la a? Ou pral chèche yon pye bwa. Vin non, papa. M wè w gwo nèg anpil, konpè. Sa vle di fè atansyon, ou pa gen pwoblèm. Wè. Ou pral chèche yon pye bwa. Tann mwen, tann mwen. Ou pral chèche yon pye bwa la a, yon kote k gon lonbraj, pou w chita, w ap pran non chak timoun yo. Timoun yo, wi, m di w, paske yo menm yo konn non pitit yo. Pou yo ba w nimewo idantifikasyon yo, se ou k direktè depatmantal edikasyon. Sa nou tande yo t ap pale mal la, lekòl gratis la, Fon Nasyonal de Ledikasyon. Moun sa yo, m ap ba yo tout on bous pou 4 an. Sa vle di, timoun yo p ap peye 5 kòb pandan 4 an inivèsite. Ok? Ale, ou mèt desann, chèche yon pye bwa. Manman yo, n ap tou, aprè m ap fè tout, tande. Tann mwen, ou mèt desann. Tande. Tande, tann mwen, tann mwen, desann ak 5 sa yo. Mwen menm m pral konte. Tann, tann, medam. M wè, se rale, m wè, m wè. Tande, tande, tann. Talè, manman yo, nou fini. E, gade. Direktè. Direktè. E Daniel, depi misye fin fè lis la, ok, lis manman yo, monte ak lis la tousuit pou nou wè egzakteman konbyen manman ki la. Ok? Bon. Mentnan, tann non, sa nou prese konsa? Sa nou prese konsa? M te di nou pran san nou. M te di nou pran san nou pou m pale avè nou. Kounye a kot timoun yo ki fini, ki la? Kote timoun, leve, leve men nou. Timoun ki fini yo, ee, tann, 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 tann. Gon moun m wè k leve de men la, se yon men pou leve. Timoun ki fini, ok. Ki yo pa ka peye, yo pa ka peye inivèsite yo. Kot timoun yo, kote, kote, kote yo? Misye se yonn. Mwen devan m nan sa fè de. Talè, nou pa bezwen batay. Mesye, tann, tann. Kite medam yo fin ale. Non, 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 non. Medam yo ale. Pran 5 timoun mwen. Pran 3 tifi, 2 ti gason mwen la ki fini. 3 tifi, 2 ti gason ki fini. Ah non, mesye. 3 tifi, 2 ti gason. Pran 3 tifi pou mwen, 2 ti gason. Bon. Gade. Epi, medam yo lòt bò a. Medam yo lòt bò a. Direktè depatmantal la fè yo mete yo an liy. Fè tout moun an liy. Pran 3 tifi pou mwen, 2 ti gason. 3 tifi, 2 ti gason. Men m pa, tande, nou pa bezwen, nou pa menm bezwen. Vwala. Ok. Kanpe la. 3 tifi, 2 ti gason. Paske peyi sa a, se yon peyi ki konprann ke Se sa yo fè tout vi yo. Yo pran yon seri de moun, yo konsidere moun sa yo pa moun. Epi se yon lòt kategori moun ke yo konsidere k pou moun. Sa, mwen di l pandan m prezidan la a, se pou l fini. Ok, bon, sa fè 3 tifi. Mèsi, mèsi, mèsi. Tann. Ok. Mèsi. Bon, 3 tifi. Woy. Bon. Manman, sa vle di si w rive la, en? Ay. Kon di moun yo, ou lite pou mete l, oh, ou menm kon di moun yo, se yon jounalis ou ye. Depi kilè w fini? 2017. 2017 ou fini, sa vle di ou poko janm antre nan inivèsite? Rèv mwen se pou m te vin yon gwo jounalis nan peyi an. Ok, men sa vle di ou pa janm jwenn opòtinite pou peye inivèsite 4 an. Bon, apati de jodi a, m tou di w sa ou menm, Inivèsite w, inivèsite w pou sik, paske fò w pa bliye, lè w fin fè bak, bak 2 w, ou toujou bezwen 4 an inivèsite, sa vle di se bak plis 4, m garanti w FNE, Fon Nasyonal Edikasyon, sa vle di lajan w, ou sonje sa m sot eksplike la? Afè 4 je a, nou sonje l? Se 4 je a k ap pral voye w lekòl la gratis pandan 4 an. Li pral peye inivèsite w. Mèsi anpil, Prezidan. All right, ou mèt tann. Depi kilè w fini, demwazèl? Depi kilè w fini? 2019. 2019? Wi. Kote w te lekòl? Institut Nelson Mandela. Nan Fò Libète oubyen? Fò Libète. Fò Libète? Wi. Ok, sa vle di ou gen tout relve nòt ou tout afè w? Wi. Trè byen. Sa vle di, nan lajan PSUGO a, nan lajan ou te konn tande, lajan FNE a, nou konprann? Fon Nasyonal Edikasyon, lajan 4G a, nou konprann sa 4G a kounye a? Men lajan 4G a, men. Lajan 4G a pral la. Lajan 4G a pa pral nan? Li pral nan tèt. Lajan 4G a pa pral nan pòch, li pral nan tèt. Ebyen, se sa n fè kounye a. Sa vle di, Daniel pouse pran non yo, sa vle di fò nou bay non nou. Kat didantifikasyon nasyonal nou, nimewo a, ok, ki pou pèmèt direktè depatmantal edikasyon an pou l transfere yo bay. Wi, l ap transfere yo lè l fin pran yo bay direktè FNE a. Epi pou yo kontakte nou tousuit, y ap vin nan depatman an pou eksplike nou. Paske Leta ayisyen, pou m eksplike nou byen sa n fè. Leta ayisyen avèk COPU a, sa vle di se Conférence des universités privées. Ok? Leta ayisyen, nou fè on akò avèk yo. Sa vle di tout timoun ki pa kapab yo, nou te fè on konkou, e mwen di sa, m te mande ke gon seri de timoun ki pa t gentan patisipe nan konkou a, pou nou menm, pou n ede yo chak kote m pase, se sa m fè la. Sa vle di mentnan, nou menm, nou pral gen chans pou 4 an inivèsite nou peye 105 kòb. Pou lajan an, yo ta pral mete nan pòch la, nou retire l nan pòch, nou mete l nan tèt. Se kòb sa. Mèsi. Ok. Bon. Leve pye w, leve pye w yon moman. Te m ba w, pou m tande, depi kilè w fini, depi kilè w fini? 2020 la, prezidan. 2020 an la? Wi. Kote w te lekòl? Lycée Saint Vincent de Sèk a la Sous. Sèk a la Sous? Wi. Monchè o, gwo koze. Misye sot Sèk a la Sous. Sa vle di se nèg nan mòn nan misye ye wi. Sa vle di ou wè misye? Misye nèg wo Nòdès. Nèg andeyò men menm jan ak mwen. Nèg andeyò parèy anm. Antouka monchè m fyè de ou. Ok, ou sot Sèk a la Sous. Ou pral jwenn bous ou. Ou merite sa. Paske se pa kote ou sòti ki pou vin di ki sa w ap vin demen. Mwen menm ki kanpe avè w la, se pa kote m te sòti ki ka fè m di ki sa m vin jodi a. Se pou nou chak ki la konn sa, kèlkeswa kote ou sòti ou ka vin sa w ye demen. Se goumen pou n goumen, se kouraj pou n mete, se pèseverans, se andirans pou n gen pou n gouma, pou n goumen avèk advèsite nan lavi a. Sa vle di kenbe fèm, yo pral ban non w pou bous la. Ok. Bon, e sa m ap mande, m pran timoun yo. Kounye a sa m ap mande, Papa yo tou? Ok, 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 ok. Non, non, tann, tann. Fè. Papa. Bon, bon, tann, tann, tann. M ap fè. Tande. Vin, vin m pale w. Fè ti dam sa montre mwen. Bon. Fè demwazèl la montre mwen. Bon. Fè misye montre mwen kòman non. Misye, misye, misye. Ou fini tou? Ou fini? Ou fini tou? Kote, kote? Vin kanpe la. Ou fini tou? Ok, trè byen. Bon, nou konn sa k pase? Nou konn sa k pase? M ap mande direktè depatmantal la. Tande byen. Yo pral vin pran non, ou mèt kanpe la. Ou pa menm bezwen deplase. Yo pral vin pran non. M pral mande direktè depatmantal la, direktè depatmantal la, pou l vin pran non nou chak ki la, k anba a. Gen moun agoch ki di yo fini, y ap vin pran non nou. Men mwayennan sa, depi nou pa gen tout bagay nou kòrèk, nou pa ladan non. Nou konn sa? Tout afè nou sipoze kòrèk. Bon, demwazèl, kote, bay demwazèl la mikwo mwen. Kote w? Tann mwen, tann mwen, tann! Tann! Depi kilè w fini? Non, m rive nan reto, men m pa chwazi al lekòl ankò paske m gentan gon timoun deja, tankou m pa wè sa ap posib. Men ou konn se bous m ap bay. Sa se bous pou moun ki fini deja. Fò w pa bliye sa. M konprann ou. M konprann ou. Ou gentan rive la. Si w gentan rive jis la, ki pwoblèm ou gen la menm? M konnen m gen pwoblèm ekonomik pou m okipe timoun nan paske se nan. Sa vle di ou ta pi vit jwenn yon komès. Paske m pa gen manman, m pa gen papa. Enben bon. Gade. Mèsi. Ou mèt ou menm al kanpe dèyè a la. Ou pa menm desann non. Kanpe dèyè. Sa vle di, fè l kanpe dèyè a. Bon. Mentnan, èske w fini ou menm? Ou si sa? Vini. Bay misye mikwo m nan. Wi prezidan, mwen tèmine depi an 2012. Mwen tèmine depi an 2012, mwen pa janm gen chans ale nan inivèsite prezidan. M ta renmen ou bakòp mwen. Ou pa janm jwenn posiblite pou peye inivèsite w, pa vre? Wi, non, m te kòmanse men m pa gen sipò pou m ka kontinye. Ou pa gen sipò. Ebyen, men ou tou jwenn sipò a la pou 4 an. Ou tou jwenn li pou 4 an, y ap ban nou. Tann. Bon, mesye dam, nou konn sa k pase? M konprann nou. Sa vle di, lè m vin. Oh, non, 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 gade. Fè yo 3 montre mwen. Kòmandan, fè 3 elèv lise sa yo, 4 elèv lise yo. Fè yo montre mwen. Fè yo montre mwen. Bon, lesansyèl, mwen vin rann mwen kont ke bagay la, nou konnen ke gon kantite bous, bous yo ye, m pa ta kab di, m pa ta kab di m ap bay nou tout, men tout manman yo m fini avèk yo, medam sa yo k monte la a, mwen fini, yo, papa yo, m wè yo kanpe la a, ann, tann, nou pa bezwen prese. M pral bay yon kantite nan papa yo. M ta renmen konnen, Daniel, ki kantite? Se 6. Ou gen 6 toujou. 6 jèn ke ou bay. Gen 6 jèn la. Deja. Men manman yo, manman yo lòt bò a yo menm. Fè direktè depatmantal la monte pou n konn konbyen manman yo ye. Paske an tou, an tou, an tou, anvan m sot la, m bezwen nou fè 150 bous. An tou. 150. Wè. An tou. Bon, oke. M ap di nou ke Se pa sèlman zafè bous la mwen, men tande, sa, fò al fè nouvèl, tande, se nouvèl kat la pou al fè anvan, fò pa bliye sa. Kote l? Kote l, kote l, kote l? Kote li? Bon, oke, m kwè ke nou konprann zafè kouran an, pou nou retounen pou nou konn sa k te mennen nou la, kouran an, Moun Savann Kare, moun di, moun Malfeti. Non men fayton an nan, fayton an gentan nan, tande. Kazèk yo. Kazèk la. Gen, oh bon, moun Deyak yo mande tou wi la. Kazèk, kazèk fayton. Kazèk Pòlèt. Sonje m te pase la deja. Yo pral vini pou yo fè etid pou nou pou konstwi rezo yo. Paske nou poko gen rezo ditou. Nou poko gen rezo, fò yo konstwi rezo yo. Sa vle di, Nòdès la, fò m di nou ke pa gen yon lokalite nan Nòdès ke nou p ap chèche pou nou elektrifye. Men sonje kòman pou l fèt. Li pa ka fèt nan dezòd. Li pa ka fèt yon sèl kou ansanm. Se yonn apre lòt pou yo fèt. Sa vle di anfèt. Bon, moun mwen yo, m pwale, nou konnen batay la pa fasil, se yon batay ki difisil li ye. M konte sou nou, mwen tande tout kote k pa gen kouran yo nèt, m ap travay pou ke gen kouran k mete nan tout peyi a. Se pou sa m ap travay, pa gon kote nan yon komin nan peyi a, jan m te di l la ki p ap gen kouran. Fò Libète kòmanse la, Fò Libète pral limen, Ferye pral limen. Wanament pral limen. Mwen di yo pran ti pasyans pou ke tout setup fin fèt, pou ke de Savann Kare rive jiska Wanament gen kouran pou tout moun. Moun Derak, m tande nou. Moun Dima, m tande nou. Moun Akil Samdi, m tande nou. Se tout kote, men pa bliye li p ap ka fèt on sèl kou. L ap fèt yonn apre lòt. M pral pale avè nou mesye. Mèsi anpil.